Pandan nan je ou m pi mal. Gen yon lòt ki deyò a ki bezwen mwen. Ou di m fè w bagay ki sal. Ou di w pa wè espwa avni w avè mwen. Si w Bonswa zanmim yo sa kap fèt nou konnenl deja se ti Kalove welcome to my channel so jodi a m pral filme mon vie so m nan yon tounaj so m pral lakay zanmim pou m al filme yon tounaj so tout gwoup la ap reyini so m pral di konsa men se sou telefòn pam nan nou konn filme paske nou poko gen kamera sou telefòn nou filme so map di m bliye telefòn nan m mete yo nan shop m tande sa yap di ok. Fè la mezanmi. Ann ale, ann ale. Hein? Ann ale. Ann ale, ann al mennen m lakay la. Kòman m al mennen w lakay la? Pou m al chache telefòn nan, si l te la mezanmi m pa t ap wè l. Kòman sa? M pa kwè, sou manti li ye, sou presyon li ye. Pa sou presyon, poukisa? Sou presyon ye, kòman sa? Poukisa m ap fè manti a? Sou presyon ye, kòman? Nan kote ka fin fè m pèdi tan m, mwen sot travay, e m rele w gen pou vin nan tounaj lakay mwen. M asepte pou tout bagay fèt. Kounye a la menm pou di m konsa ou bliye telefòn ou e ou konnen sa telefòn nan w ap filme. Li pa fè sans. On koze, e pa vre. Ann make sure pou n ale, ann make sure pou n ale. Mwen pa t vin pou rete, m anvi ale. Se pa fòt mwen mezanmi. Tant mwen gentan fè m mal paske m pa ka panse anpil. Ann make sure pou n ale. E sitou m gen afè m ap regle. Bay telefòn nan ti ka pou yo fè bagay la pou n ale. Mwen bliye l vre wi. Ou konn sa k pase? Ou wè pwojè sa? Si se ou menm pou ki ta stop li, m prefere tire w ladan l. M ap degaje m achte w kamera. M pa nan bouch sa yo. Men m pa pran sa nan men w vre. Non. Ou wè m pa t menm vle vini. M pa t menm vle vini. M di w lè se lè. E si tou wè isit. M pa gen pou m te vin fè tout tan sa la. Gen afè m pa regle. Alò pou nou kounya la pou nou retounen lakay ou ankò epi pou yo vin fè non monchè. Ou konn sa wap fè? Epi epi nou pa. Mwen se pou fache, se mwen pou ta fache. Kòman pou fache an? Oh paske w pran mwen sèvis lan pou fache. Pa rele sou mwen. Kòman pou fache an? Paske w pran mwen sèvis lan? Non, pa rele sou mwen. Non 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 non, jwe se jwe koche pa ladan. Non, pa rele sou mwen. Non non non, pa fè m bagay konsa. Oh, men si se lakay mwen kounya la menm lan pou vin nan tounaj. Nou pa janm nou pa janm alè kounya la bay pwoblèm ankò. Nou ou fè pran tan. Apa m pa renmen nan bay nan bay ayisyen. Mwen, sitou pou mwen menm, paske m pa gen chans avèk nou non menm. Mwen menm ki pa gen chans. Sa yo m pa benyen makrèl, m pa benyen zanmi. Si se pou sa w te ale, dayè tou mwen t ale avèk pye, so dayè m pa fè taksi. M pa fè taksi mwen t ale. Ou son pwoblèm monchè. M pa fè taksi pou mwen t ale. Mache ou pa di m sa. Ou se moun la ou sere telefòn nan yon kote. Wi wap fè komik. No m pa sere telefòn nan why map fè komik. Enben ok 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 sinema an pral. Ok sinema an pral sinema an pral. Petèt li ka se vèmin li ye wi. Eeh vre tou. Di ti ti kalòm. Di ti ti kalòm. Anben mes amours se konsa mwen prank fan mwen yo so. Map pote yon lòt ti prank pou nou ankò, nou konnenl deja se Tika, ou menm ki poko abòne make sure ou abòne epi ou like video a. E li pa fè sans. Ok, map retounen pote yon lòt ti tèt prank pou nou. Wap retire sans moun sou li, lè moun nan pran fin prepare wap retire sans moun sou li. Pandan nan je ou m pi mal. Gen yon lòt ki.